Mezanmi zanmi m yo bonswa. E avèk tout zanmi m, avèk tout moun ki pral koute m nan moman sa. Yon sèl bagay m ap di nou, ke mwen renmen nou anpil. E m vrèman renmen nou e m vrèman apresye nou tou. E fòk li klè jis pou mwen di sa. Yon sèl bagay m ap di nou, anvan mwen antre nan parantèz sa ke m pral pataje avèk nou an, m ap di nou pa bliye abòne al kote w wè ti klòch la ye a. Epi pa kite l sou sèl ti klòch la non, ap wè plizyè ti branch ki parèt. W ap klike sou li, mete sou tout. Epi ban m like la, epi pataje l a lòt zanmi. Paske si etranje yo ka fè pa yo a mache, e pa bliye nou menm jèn, jis pa gen ase de travay pou nou. Jis se sou YouTube la nou gen dwa ale, nou gen dwa al fè ti enjoy nou. Epi se la tou gen dwa ede nou avèk sa ke nou menm nou gen pou n antreprann ekonomikman. Konprann? E li vrèman bon. Sa enpòtan anpil anpil. E sètadi ke m kwè ke nou ap dakò avè mwen. E non pa m ki se Félix Jean Gilles. Mwen se moun Okay, Tibiwon, Sid Dayiti. E m ap viv an Repiblik Dominiken. Dakò? Mèsi bokou avèk tout zanmi m yo. Mèsi bokou avèk tout oditè e oditris mwen yo. Bondye beni nou. E mwen renmen nou tou. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Dakò? Bon, e sa ke m ap rantre avèk nou, mwen menm mwen se yon kretyen, e mwen se yon jèn marye, e mwen marye e premye desanm 2019. Mwen marye, men se yon gras ak tout yon favè ke Bondye fè m sou lavi m, paske li marye m. An tout pakou ke mwen t ap pakouri avèk madanm mwen, lè sa ke nou pa t madanm, ke nou te nan fiyansaj, malgre nou te gentan fè ak sivil, nou te gentan fè yon seri lòt bagay ankò, men dyab la li pa t vle pou sa reyalize. Men Bondye fè m gras, jis mwen te jwenn yon reveran ke Bondye te voye sou chemen nou ki se pastè Delva XC, ki se moun Akayè, Ayiti. E se yon gras ke Bondye te fè nou, nou ta rive jwenn pastè sa a, epi li te marye nou. E m swete ke Bondye kapab beni l, Bondye kapab swiv lavi l. E m kwè ke se yon gras ke Bondye fè nou. Ebyen, nan tout pakou m yo, m te toujou rete, malgre m te arive m te fè dezòd lachè avèk lòt jèn fi, men, sètadi ke esperyans mwen, se pa t yo menm ke Bondye te vle pou mwen, se te mennaj sa ke m marye avèk li la, ki se Christine Liver, moun Grandans, moun Ansdèno li ye, sou zòn Labit ke li sòti, sou Anzèno a. E la famille Liver, epi manman li, ki se madam Violette, sètadi ke se yo menm ki fanmi li, papa l, e ki se mesye Liver, sètadi ke tout moun sa yo, e se moun Labit ki se mesye Silionor Liver. Silionor Liver se moun Pò Sali, men li abite, aktyèlman li abite Grandans, zòn Labit. Se la ke li abite. Dakò? Nou ap pati. Enben, jodi a la, e mwen kontan paske fòk mwen di w sa, e sa m ye a fòk mwen di l. Paske gen anpil moun la ki gen pou gade m, anpil moun la ki te konnen kilès moun Félix te ye, m kwè nan pwochen videyo, e m ap ka di nou, men kilès moun ke Félix te ye, e men ki nan ki pozisyon, e ke li t ap viv, men sa li te konn fè, e men jodi a m gon ti kal esperyans, m gon ti kal ideyal, yon ti kal ide mwen vle pou m pataje avèk tout jèn fi ak tout jèn gason, a tout mesye marye, a tout dam marye, ak tout sa ki gen pou marye, plasaj, sa k ap viv nan plasaj. Avèk tout moun sa yo, mwen gen pou m pataje kèlke ide ansanm avèk nou. N ap pati. E an konsènan maryaj, e Labib pale nou daprè Jenèz. Daprè Jenèz 2, daprè Jenèz 2, Labib pale nou, li di n ke n ap kite manman n, n ap kite papa n, n ap atache avèk madanm nou e avèk mari nou. Men gen anpil lidè, gen anpil moun predikatè, gen anpil evanjelis ki pa konprann kèske maryaj. Anpil konnen maryaj se lè ke w rantre legliz ak yon moun ke w marye. Men non, paske il y a 3 types de mariage, gen 3 kalite maryaj ki gen anndan bib. Anndan bib sa ke nou ap li an, e pou m pwouve nou pi byen, e anndan bib sa ke nou ap li an, il y a 3 types de mariage. Men bib la. Men bib la. Sa se bib la sa. Dakò? Se li menm sa. Gen 3 tip de maryaj anndan bib sa. Men fòk yon moun ou konprann sa k rele lapawòl. Fòk yon moun jis ou travay pa lespri de Dye jis pou arive tèmine e maryaj sa yo k anndan bib la. Se pa bagay blag ke li ye anndan bib sa. Dakò? Nou sou sa e n ap tande m e n ap renmen sa m pral pataje avèk nou an anpil anpil. N ap renmen pa bliye abòne e pataje videyo a, like videyo a epi ban mwen ti ban m ti klòch la sou tout. Epi ti dwèt anlè a. M pa bezwen tèt anba non, m bezwen ti dwèt anlè a. Dakò? E Jenèz di kite n ap kite manman nou, n ap kite papa nou, nou pral satache avèk madanm nou e avèk mari nou. Nou gen pou n devyen yon sèl kò. E n ap pran depi nan jaden Edenn, apre lè Jezi Kris, e apre lè Bondye te fin fè tout bagay avèk Jezi. Tout lè sa a, Jezi Kris te anlè a, Jezi te bò kote l. Lè sa a, Jezi Kris pa t lwen Bondye. Gen moun ki konprann lè Jezi Kris desann nan, se lè sa l fèt. Men non. Jezi Kris te la. Gen anpil moun tou k pa konprann ki sa k Jezi a. E men m va esplike nou ki sa k Jezi a nan videyo sa. E n ap konprann tou ki sa k Jezi nan videyo sa. M ap swete ke anpil moun tou, Bondye ap pouswiv lavi yo. Y ap pote yon chanjman. Y ap pote yon lespri de bon konprann, menm jan ke Pwovèb di. Dakò? Menm jan ke Jeremi di tou. N ap pote yon lespri de bon konprann nan nou menm. Pou nou ka konprann lè moun sòt ap pale avèk lè moun lespri ap pale. Se sa ke w bezwen pou konprann. E te, e ke tou se li menm tou ki ap ede w avèk lavi w. Dakò? An nou pati. Depi nan jaden Edenn, ke Bondye, apre lè Bondye te fin fè tout bagay, linivè antyè, men Jezi Kris te pale ak Papa a. Li te di, Pè, faisons l'homme. Tande byen, wi. Li di Jezi Kris pale ak kiyès? Avèk Papa a. Li te di, Pè, faisons l'homme. Men, qui était Jésus-Christ? C'est Dieu. Ha. Qui était Jésus-Christ? C'est Dieu. Qui était la parole? C'est Dieu. Men qui était Dieu? Gen moun ki pa konprann. Sa di anpil. Ou pral konnen pi devan. M pa vle kouri koupe l nan wout pou m ka rive sou maryaj la avè w. An nou pati. Apre lè Jezi fin di Papa faisons l'homme, Papa chwazi li pran yon ti bout labou, li woule l. Men labou a reste labou. Labou a rete labou ki se kò sa a n ap gade sa, kò fizik la. Se li menm ki kreye pa labou. Imedyatman, Bondye pran labou a, li mete souf li ladan l. Li soufle ladan. Li mete souf sa a ki nan li menm nan, ki se imaj Bondye. Souf la ki se imaj li. Se tout mouvman ke n ap fè, Lespri Bondye ki nan nou menm. Se li menm ki se limaj sa a ke Bondye met nan nou menm. Epi nou arive vrèman vin vivan. Imedyatman souf la nan ou menm, ou vin vivan. E sa k fè Bondye ba nou anpil enpòtans, paske nou se souf li. Nou se zantray li. Lè yon moun met souf li nan nou menm, se ke se zantray li ke li konpati avè w, li pataje avè w. Ou vin gen zantray li, zantray Bondye menm nan nou menm, enèji Bondye menm nan nou menm. E se avèk enèji sa m kapab pale la. M kapab konprann, m kapab imajine. Men nan nou menm, nan lespri de mal konprann nou, lespri dezobeyisans nou, nou vin retire enpòtans ke Bondye met nan nou menm nan, ki se souf li, ki se imaj li ki nan nou menm nan. Kounye a, nou vin arive, kounye a nou opine de li menm, nou vin pran pa Satan, nou vin pèmèt ke Satan vin arive e vin arive itilize nou plis nan lespri de move, nan move konprann, nan move lespri. Nou vin aksepte jis pou dyab la domine nou plis. Kounye a Satan li menm vin arive, li vin bouche, li vin bouche vizaj nou, li vin bouche lespri nou. Kounye a nou vin pa gen konprann, nou pa vin pa gen bon konprann ankò. E sa k fè moun vin ap kraze brize la, m gen lespri, m gen lespri, non. Ou se moun sòt. Ou pa gen lespri vre, ou se moun sòt. Chèche lespri lakay Bondye. Moun ki gen lespri a toujou piti. Li pa janm kanpe tèt li, li toujou ret byen ba. Jis pou Bondye leve l. E tout sa ke l ap di tou, li p ap di yo de lachè, men l ap di yo de lespri danwo. Apre lè Adan fin fèt, li voye je l nan jaden an, li wè tout bèt gen parèy li. Tout bèt gen parèy yo, men li menm, li pa gen parèy. Li mande Bondye parèy li. Tande byen, wi. La nou pral rantre nan maryaj la, wi. Se nan maryaj nou pral rantre la. Li mande bèt, li wè tout bèt gen parèy li, li di, kot parèy pa m? Èke m pa gen parèy? Sa Bondye chwazi fè? Bondye wè sa vrèman vre, yon ti jan, li chwazi, li andòmi Adan, li pran zo kòt bò kote Adan, e m kapab di, an nou pa di bò kote Adan, bò kote m, paske m se gason, nou pale, epi l pran zo kòt bò kote m, epi l arive li fè fanm. Epi li imedyatman Adan wè l, lè Adan reveye, epi l wè l bò kote l, li fè, waw, c'est ma femme. Wè? Li fè, waw, c'est ma femme. Se pa t Bondye ki te di ke c'est ta femme. Non. Li di c'est ma femme. Adan pran pwòp bouch pa l, li di c'est ma femme. Sa se fanm pa m nan. M wè yon moun menm jan avè m, ki se moun pa m nan, ki se akonpay pa m nan. Dakò? Epi Bondye pran yo. La Adan gentan marye tèt li avèk fi a. Paske li repete ak pwòp bouch pa l, sa se konpayèl li. E pou yon moun konpayèl fò marye. Fò marye avèk moun nan. E sa k fè pèp Izrayèl, Bondye te marye avè l, li arive li divòse avè l. Men, sètadi ke se maryaj la, se aksepte pou bò kote moun nan ou vin marye, ou vin devyen un sèl. Epi, Adan gen madanm ni. Li marye wi. Adan marye wi. Sa se premye etap maryaj la. Premye etap maryaj la, mwen kòm gason, m gen devwa pou m chwazi epi pou m mennen devan Bondye. Paske Bondye, tout sa ke w chwazi, ou prezante l devan Bondye, ou pale ak Bondye, paske Bondye pli fò pase tout bagay. Satan, ou pa ka gon fi nan men w pou di ke Satan ap pèsekite l, o wi fi sa sot nan ras dyab, m pap rete avè l, relasyon an pap mache byen. Men non, e pa vre. Pa gen anyen ki enposib a Bondye. Pote l kay Bondye. Lapriyè pou li, l ap libere. Paske lapriyè nan pwen chenn ke l pa kase. Fè vèy de nwi, jèn. Madanm w ap chanje konplètman. Mesye w la ap chanje konplètman. Pa nan dòmi, oh m vin wè yon moun pale avè m li di ke se pa moun sa m vle pou a. Manti, Bondye pa dezalòd. Bondye pap janm rantre pou l kraze yon fwaye paske Bondye konn sa ki rele ansanm. Bondye konn sa ki rele inyon. Depi gen linyon nan mitan nou Sentespri Bondye la. E si pa gen linyon nan mitan nou n ap mande Bondye pou l desann linyon nan mitan nou. Bondye vle pou tout fwaye mache, paske satan le dyab pran fòm tout kalite bagay jis pou l vin twonpe nou nan dòmi, alòske nou di wi nou se kretyen, satan le dyab pase kounya pou l vin twonpe n nan dòmi, pou l di ke sa se pa fanm pa nou an sa, sa se pa mari pa nou an sa, l ap vin twouble nou. Lè n gade n tonbe nan yon fi ke nou pa ta dwe tonbe. Manti! Satan le dyab ap bay. Sa w chwazi a met men sou li nèt. Lamante nan pye Bondye avè l. Paske se Dye ki di, nou menm ki fò, nou fèt pou nou ede fèb yo. Men si m fò, m nan Kris, madanm mwen pa nan Kris, m gen devwa ke pou m priye Bondye pou li, ke pou m chanje l, kè l. Paske li di, daprè Actes des Apôtres 16, le verset 31, Croyez en moi, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Kisa Bondye pa ka chanje? E pa mennaj mwen an, ke m renmen, m vle pou m, m vle l la, e m vle travay avè l, m vle avanse avè l la? Bondye ka chanje kè l. Bondye pa ka chanje kè l. Pa gen bagay ke Bondye pa ka fè. Dakò? An nou pati. Nou sezi zòrèy nou byen pou nou tande ti gason sa k ap pale la. Pa plis ke 25 an. Li gen 1994. Epi, limedyatman, Adan marye avèk madanm nan. Bondye fin fè yo, l aksepte l, madanm nan aksepte l, yo marye. Paske se de moun dakò k marye. M dakò madanm mwen, cheri w renmen m jis m vle fè wout avè w, n ap travèse jiska lemond antye, jiska pèpetite. Wi cheri m aksepte. Dja, nou gentan marye. De lespri nou gentan marye. Paske nou te gen al devan pastè la, epi pastè ap di sa l ap di a, nou pa marye vre. Paske lespri nou pa marye. Men depi de lespri a marye, Bondye rekonèt li. Se premye maryaj ke Bondye rekonèt, se alòske fi a gason an aksepte, yo aksepte pou yo sakrifye tèt yo pou len resevra pwoblèm lòt ki nan bon tan e ki nan move tan, anvan ke l al devan pastè. Ki se maryaj Bondye rekonèt la, ki se aksepte, dakò, wi, non. Se wi, non. Depi w di wi, ou di wi nèt, ou aksepte, ou dakò. Pran madanm ou, pran cheri w, e pran mesye w kòm mari w e kòm cheri w. Bondye konn sa. Adan fè premye etap la madanm ni, l aksepte l. Apre sa, sa Bondye di l? Bondye pral beni yo. Bondye di Adan avèk Èv, kwase, miltipliye e ranplise la latè. Bondye beni yo. Pa bliye, lè sa a pa t gen Leta. Ha! Lè sa a pa t ko gen lwa ki etabli. Lalwa kòmanse ap etabli sou kilès moun? Se sou Moyiz, lalwa Moyiz kòmanse ap etabli kounye a la a. Lalwa kòmanse ap fè raj. Se lè sa a Bondye pral bay otorite yo pou pouvwa. Nou ba oto la e koupe m koupe l nan wout. Pase se nan premye, sa se maryaj yo kounya la m ba w. M gentan ba w 2 etap maryaj. Ki se dakò, mwen menm avèk madanm mwen, epi m aksepte kounya m gen benediksyon. Mwen aksepte a madanm mwen, m al kot pastè, pastè beni maryaj la. Tande wi, m aksepte a madanm mwen, premyèman. M ale devan leta m siyen. Sa se dezyèm maryaj. Kounye a, mwen menm a madanm mwen, m konnen, Bondye konnen. M al kot leta, leta vin konnen kounye a la. Apre sa, m pral devan asanble a. Pou m fè asanble a konnen mwen, mwen lib. Pastè kounye a prale priye pou mwen. Pastè ap priye pou mwen pou beni koup sa, pou beni fami sa. Men pastè pa ka marye moun. Dakò? Se ou k marye tèt ou. Avèk prezans Bondye desann nan mitan w e pou marye. Men fòk gen benediksyon. Fòk gen yon moun pou beni koup la, pou beni fwaye a. Epi pastè prale, li pral be, l ap beni. Nou konprann? E nou dakò? Nou renmen sa? Ke se 3, 3 tip de maryaj ki genyen. Pa gen divòs. Paske divòs pa maryaj. Bondye pa rekonèt divòs. Pou w ta divòse, amwens ke w ka ret pou kò w. Ret pou kò w ke w komèt peche paske w te gentan pran yon sèman. W ap la nan bon tan e nan move tan. Kot sèman an? Kot sèman ke w te pran? Fò w respekte sa. E sa k fè gen anpil mesye marye, madan marye, k ap twonpe madanm yo, k ap twonpe mesye yo. Li pa bon. Depi kote adiltè kòmanse, se depi menm lè w te aksepte avèk madanm ou. Se pa apre lè pastè fin beni w ke w komèt adiltè, non. Depi menm kote w te di madanm ou ke w aksepte avè l la, madanm ou dakò a, ou kite madanm ou al viv avèk yon lòt fi deyò komèt adiltè. Paske w dezobeyi lwa Bondye a. Adiltè w ye. Ou se yon adiltè, ou se yon vòlè. Ou pa konprann sa? Paske w te gentan aksepte a madanm ou deja, Sentespri nan mitan w. W ap fè dezòd avèk yon lòt fi san ke w pa avèk madanm ou? Non. Bondye pa dakò sa. Moun ou te prezante devan Bondye a, w ap viv avè l. Si w gentan tonbe avè l, wi. Si w gentan tonbe, w ap viv avè l. Akatan ke w beni. Men depi fwaye a poko beni, w toujou nan dezòd. Men pa bliye, depi fwaye a poko beni, w toujou nan dezòd. Men dezòd pa w la ke l nan kontwòl. Paske Sentespri Bondye la. Ou ret nan lakou a, ou pa janbe lari. Ou ret nan lakou w. Afin ke lakou a li vin be, li vin beni. Ou ret nan fwaye w afin ke fwaye w vin be, vin beni. Bondye ap pran plezi nan sa. Paske w te nan labou, ou chèche w leve. Bondye ap pran plezi ladan. Dakò? Ebyen frè m ak sè m yo, sa k fè m ap di sa, gen anpil jèn fi, anpil jèn gason ki tonbe nan pozisyon. E sa k fè apote Pòl, gen kote apote Pòl pale, li di ke se pa Sentespri Bondye, se daprè imajinasyon pa l, daprè lide pa l, li menm menm k ap pale. Soyez prudent nan pawòl apote Pòl yo. Pou n konprann. Pran depi nan Jenèz jiska Apokalips pou konprann kèlke bagay. Dakò? Se sa k fè, yon jèn fi, ou pa konn konbyen maryaj ke w fè. Yon jèn gason, ou pa konn konbyen maryaj ke w fè. Depi jèn gason an viv avè w, ou gentan marye. Ou vin devyen yon sèl kò paske gen sa k rele penetrasyon k fèt. Ou ka bay maladi, fi a ka ba w maladi, tout sa k nan fi a vin nan gason, tout sa k nan gason vin nan fi a. Vin devyen yon sèl. Èske la ka gen separasyon la? Non. Pa fèt pou gen separasyon. Ha! Sa di anpil si erè a pase w, dakò erè a gentan pase w. Men w pa t konn sa. Men jodi a m fè w konn mwen menm m konn sa mwen menm. Sa te gentan pase m. Men limedyatman ke Sentespri Bondye, mwen menm kapab di sa, sa m ap di la, se pa pou di ke devan yon moun m al chita. Han. E pa devan moun m al chita pou moun esplike m kèlke bagay. Paske m toujou kwè nan Sentespri. M toujou kwè nan Sentespri anpil. Fason m rete epi l ap moute, l ap vin nan langaj mwen. E sa fè gen de bagay m ap di w kounye a la se vini y ap vini. Sètadi ke gen de jèn fi ki gaspiye avni yo ak tout jèn gason yo, yo gaspiye avni yo. Yo pa konprann kisa sa vle di maryaj. Yo konnen se lè yo rantre legliz yo marye. Men non, avèk moun ou konnen w gen mo premyèman, kenbe l tande. Pa di wa gentan fè yon lòt. Lavi w ap pase mal. Paske Bondye pa t voye w pou te pase 4, 5 an nèg. Sa fè lèd anpil. Depi w pase 1, w pase 2, w pase 3, w pase 4, w ap viv nan plasaj. Maryaj la konn a vin nan gagòt. ou pa konprann sa w ap fè a. Lavi w ka pase, pase mal. Pa di m ap marye ak entèl apre sa m ap divòse avè l, lavi w ap pase mal. Paske Bondye pa konn divòs. Ou menm ki gen yon madan marye nan men w, remèt li l, lage l pou l al jwenn mèt li. Ou menm ki gen yon mesye marye nan men w, lage pou l al jwenn mèt li. Si m t ap gade, anpil moun, anpil moun gen madan marye nan men yo, paske yo pa t jwenn ni fi a ni gason an tifi. Ou ta konprann sa? Li pa t jwenn ni tifi, se madan marye moun ou gen nan men w. Men, li pa beni. Depi l pa beni l fè gagòt, paske l pa beni. Koup la pa beni. E sa k fè moun ki resevwa benediksyon an, kounye a li vin fè sèman. Li fè sèman devan asanble a. Kounye a menm, Bondye desann ak tout kòtèj li. Nan mitan asanble a, kounye a vin asiste sèman sa ke w fè a. Ou fè yon sèman devan l, kounye a w vin fè yon sèman devan asanble a, epi Bondye desann ak kòtèj la. Li vin asiste l. Epi limedyatman, sèman sa fini, Bondye pran l. Epi l monte avè l. Epi l al etabli l kote li ye a ki se nan lofisin li, non entèl avèk entèl. Bondye rekonèt entèl ak entèl jiska lamò. Etandone ke gen yon bagay ke Labib di, e si toutfwa moun sa li ta mouri, li ka fè yon lòt mari, sof ke si li ta mouri, li ka fè yon lòt mari. E sa apot Pòl di. Mwen menm m pa pran plezi ladan l. Non, m pa pran plezi ladan l paske nou marye jiska lamò. Responsabilite a la jiska la, jiska lamò. E jisko, jisko syèl. Paske si, Labib di m si madanm mwen mouri, mwen menm, madanm mwen mouri. Li pa al nan syèl, li pral mande m kont pou li. Paske l rekonèt nou kòm yon sèl, yon sèl chè. Labib di pa gen separasyon. E sa k fè l di avèk Jezi pa gen lanmò, se fèmen zye, louvri lòt, louvri lòt bò. Èske ka gen lanmò lakay kretyen? Ka gen lanmò lakay nou menm ki marye? Paske se nou gon transfòmasyon ke nou fè. Transfòmasyon fizik nou fè. Paske vi k nan nou menm nan se sa k ap pale la. Kò sa yon mò li ye deja. Kò a mouri deja, se yon mò li ye. Kò sa yon mò. Paske se yon pousyè, se yon labou, se yon mò. E toujou konprann ke vi a se sa k ap pale a. Gen de mouvman ki fèt. Wi, gen de mouvman k fèt, men kò a se yon mò li ye. Se lespri a k viv, ki vivan nan nou menm. Ebyen, pa ka gen separasyon nan mitan nou. Madanm ou mouri, w ap rete la. Sa di anpil. W ap rete la. E sa k fè w ap toujou priye Bondye pou Bondye pran kontwòl fwaye sa jiska pèpeti, pèpetite. Pèpeti, lè w pale, lè, alòske w pale de pèpetite ki se kantite ane ke Bondye mete pou nou viv la. Pou lanmò pa jwenn plas nan mitan nou. Kantite ane Bondye mete pou nou viv la. Si n ta konprann, nou ta dwe mouri ansanm paske n vin devni yon sèl chè. Men gen yon bagay ki di salut est personnel. Chak moun gen sali pa yo, se vre. Men antre madan marye a mesye marye, sali pa ka pèsonèl paske n vin devni yon sèl. Nou vin devni yon sèl paske lespri nou vin atache. Lespri a vin atache. Nou pa ka devyen yon sèl. Nou pa ka devyen de. Se yon sèl pou nou devyen. Madanm mwen pa ka sove mwen pou m pa sove, kòman sa se fè? M pa ka sove madanm mwen pa sove, kòman sa se fè? Si m fò, fò m ka ede l. Si madanm mwen vin degrenn agoch nan kay la, fò m ka al devan Bondye pou m kesyone Bondye, kòman madanm mwen fè konsa? M vle madanm mwen nan jan ke li vle la ansanm avè m. E si madanm nan fache tèlman, fò w eseye konprann jis pou amelyore l. Pou retire fache a nan li menm. Fò w konprann sa. Ka. k ap pèmèt ke sèl chè a toujou rete an konektif, etou an konektivite, moralman, espirityèlman. Sètadi ke fòk ou toujou chèche konprann kèlke bagay jis ki ap antreprann nan tout sa k ap avanse yo etou ak tout sa ki ap rantre yo nan mitan nou. Dakò? Sètadi ke se konsa, nou menm nou bezwen jis pou nou avanse avèk pwosesis familyal pa nou. Se sa k fè di ke pa gen 2 maryaj, pa gen 3 maryaj, pa gen 4 maryaj, pa gen 5 maryaj pou yon kretyen. Dakò? Sètadi ke, sètadi ke gen kèlke bagay jis fòk ou aksepte pou antreprann yo, fòk ou aksepte jis avèk yo. Si w wè yon bèl timoun ki te pase dèyè do m nan la, se madanm pa m nan. Ke Bondye ban mwen se manje l pote ban mwen. Se manje l pote. L ap travay, yo ba l manje, l pa manje tout, li pot manje a vini. Pou nou manje ansanm. Ou ta konprann sa? M nan lari, si m ta achte yon kann mwen manje, konnen mwen m ap achte yon pòm pot pou li. Fò m satilfè l tou. Se sa a wi k devyen yon sèl chè. E sa k devyen yon sèl chè. Pa panse ke gen moun ka panse ke m se yon jèn marye, m vin ak ide sa, demen si Dye vle m ka kanpe a oubyen m ka chanje, non. Paske sa nan tèt mwen depi byen lontan, m p ap marye de fwa. E madanm mwen p ap mouri pou l kite m, e mwen m p ap mouri pou m kite l. Nou kokobe n ap la. Paske se yon sèman ke nou te fè. Kit nan bon tan, kit nan move tan, n ap la. Se yon sèman ke nou te fè. Kot mo pa w la ou menm ou pa respekte l. Poutèt lajan, kay la divize. Difèt ke mari a pa ka antre 25 goud kay la divize, non. Ou wè madanm mwen la a? Madanm mwen ap travay, mwen m p ap travay non. Malgre m se yon pwofesyonèl. Malgre m se pwofesyonèl men m p ap travay, se yon jou konsa m gen dwa ale m met yon grenn jou, sa ka rive m ka fè menm 5 jou avèk yon vye moto ke Bondye ban mwen. Lè madanm mwen touche lajan nan kay la, l met la nan kay la, lè m pa vle manyen l, li di mwen lè m resi jwenn travay tou l p ap manyen l. Lajan pa l se lajan m, pa gen diferans. Lajan kay la pa rive, l met kòb pa l, li peye. Ou wè yon bagay? E sa wi ki devyen yon sèl chè. Se sa ke Bondye mete, se sa ke Bondye mande nan mitan nou. Sètadi ke nou menm k ap viv jodi a, jèn fi, jèn gason, mennaj ou gen nan men w lan, kenbe l tande. Si se li premye mennaj ou k retire vijinite w, kenbe l. Depi ke w divòse avè l, ke Bondye pa konnen w. Paske w tande sa m di w la. Si w pa ko tande l, pa gen pwoblèm. Men w tande sa m di w la. Mete l an aplikasyon. Ni ou menm tou mesye a. Kenbe mennaj ou a. Pa vini pou w retire vijinite l pou w ale. E yon jèn gason k fè sa ke madichon pou l. Ke Sentespri Bondye swiv li. Mechan. Rekonèt, re, re, rekonèt mo. Mwen menm m kapab di w sa klèman. M gen 2 pitit, se pa avè madan marye. Mwen genyen yo, jis mwen te gen yo anvan, lè sa m pa t konprann lapawòl. Men limedyatman ke m vin konprann avèk tou madanm mwen te vle, se nan madan e manman pitit mwen te vle, se nan afè pawòl dyab, bagay sa yo l vle pou l rete. Epi sè l vin arive, li vin fè yon derespektan avè m, e lè sa mwen menm m pa t legliz. Konprann, moun ka reyaji nenpòt fason. Sètadi ke m vin arive m kite l. Men apre sa m vin pran levanjil mwen oserye, ke Bondye voye dam sa pou mwen, madanm mwen gen la. Pou mwen la nou sou 5 an. Depi nou ansanm, malgre nou pa viv de pre, nan 5 an lè m vin resi rankontre avèk li an 2019 la. M wè l pandan 2 fwa nan tout tan 5 an sa, an 2019 la la m rankontre avè l. Mwen vin jwenn. Si w ta konprann sa. Sètadi ke gen kèlke bagay fòk ou konprann. Pou le 25 mars, m rankontre avèk, m wè madanm mwen, non m wè l 26 mars, m wè madanm mwen nan zye. Lè sa m kapab di fiyanse m, m wè l nan zye, paske li te gentan gen ak sivil. E nou potko rantre nan anyen kòm relasyon. Ha! Ou wè se yon bagay ki fò anpil pou ta konprann sa. Enben, zanmi m, Sa se yon mesaj ke m pote pou nou jodi a. Bondye pèmèt nan mwen menm pou m pote pou nou, pou tout moun ki marye. E tout sa tout gen fiyanse. Tout sa tou ki gen mennaj. Paran yo, an nou pa gade lòm sou zaparans pou nou di ke misye fanmiy misye, m pap dakò pitit mwen antre nan fanmiy li. Ou pa Bondye tande, fon poze. Fanmiy moun sa, m pap dakò, ou pa Bondye tande, fon poze. O nèg sa l t on delekan nan lari konn ta antre anndan legliz, epi m pap dakò pitit mwen antre nan fanmiy li. Fè respè w tande, fon poze. Se Dye k ap deside. Apotre Pòl pa t gen yon bòn imaj. Dakò? Se Sòl li te ye. Bondye vin chanje l. Li vin rele l apotre Pòl. Nikodèm pa t gen yon bòn imaj. Bondye te frape l. Li te vin devni yon sèvitè Bondye. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Lèse Dye deside. Sa pèmèt ke lè w ap, lè pitit la gen yon premye renmen ou kouri dèyè l, ou gaspiye vijinite timoun nan. Rale l sou ou, kenbe l avèk renmen l lan. Ba l èd ou. Renmen an te gen dwa pa t gen kòb pou l te ba li, pa gad sou renmen an. Pa gad sou mennaj la. Toujou ba pitit ou kòb ou. E sa k fè w wè etranje yo blan, malgre pitit yo gen mari lakay yo toujou ba yo lajan. Men pou peye bil. Men pou fè shopping. Konprann? Men pou fè makèt. Sètadi ke yo renmen sa, yo adopte pitit la. Ou pap wè yon blan k ap di ke non, m pa dakò entèl pou pitit mwen, entèl sot nan plan tèl entèl, non. Ou ka plis fasil wè, w ap fasil wè yo pale de eta moun nan. E sa k fè menm prezidan moun nan pral prezidan moun nan te mete yon chany, li ka prezidan. Peyi nou pa dakò sa, yo gade de rejim moun nan. Non. Ou pap dèyè prezidan pou lajan. Ou ap dèyè prezidan pou kisa? Pou devlopman, pou travay. W ap dèyè prezidan pou prezante w pou bòn mach peyi a. Pou retire peyi a nan chomaj, pou mete l o travay. Se menm jan tou, an nou chèche fason pou n ede jèn yo rive evanjelikman, spirityèlman, sosyalman, spirityèlman, pou jèn yo rive, pou jèn yo kapab kanalize lespri yo dwat derecho, pou yo rive kote ke yo gen pou yo rive a. Se sa ke n bezwen. Se sa ke nou ta swete. Paske mwen menm oparavan, mwen menm m te konn manyen anpil kòb. Paske m t ap travay klinik mobil Ayiti, m se yon ajan maketin, m t ap travay. Jis, m te konn manyen anpil kòb. Nan 7 jou m konn ap fè 5000 dola. Dakò, men tout se gras Bondye, fè sa m pa t lage pye Bondye. M isi a la, jiskaprezan, m poze m anba gras Bondye. M pa di m pa peche, tout moun se peche. Tout, pa gon moun ki pa peche, tout se peche. Men yon sèl bagay, m rekonèt tò m devan Bondye. E ou menm, fò w rekonèt tò w devan Bondye tou. Konsa l ap fè plis avèk nou. Yon sèl bagay m ap di nou, manman, papa, paran yo, frè, sè, gen ti sè w ki ta vle fè zafè, pa kouri dèyè l depi l gen 18 an. Ou mèt konnen l te gen 15 an. Ou wè l vle fè zafè, ramne l vin jwenn ou. Pa ba l fawouch, pale avè l, fè l konprann lavi. Ti gason an tou pale ak ti gason sa. Epi, mande paran ti gason an èd li. Si ti gason an manman l ta mouri, papa l ta mouri, ou wè yo ta vle fè zafè, sa pou fè? Pran nan ni ti gason an, ni pitit fi w la. Pran responsabilite yo toulede paske ti gason an vin devyen pitit ou. Chay pa w se chay li. Dakò? M kwè ke gen anpil kretyen k ap konprann mwen nan sa m sot di la. Mwen di mèsi bokou. Se te avè w, Frè Félix Jean Jules, ti gason 25 an, nouvo marye a. Dakò? Jodi ap fè m 29 jou maryaj. Mande nou. Èd lapriyè a tout kretyen k ap tande m, a tout kretyen ki vle fè wout la avè m. Yon sèl bagay m ap di w menm ki poko gen Jezi, chèche l. Jezi revyen byento. Dakò? Chèche prezans Bondye. Jezi Kris ap retounen. Lache tout bagay, inikite, idolatri, remèt kò w bay Bondye, ke Bondye beni w. One love.